Tout moun, se toujou yon plezi pou m la Jeremi, pou m la vin rilaks mwen. Gen kèk jou m pa ka vin mache la ankò paske bagay yo grav nan peyi a. Yon jou m ap retounen ankò pou m mache chak maten la ankò. Men annatandan fòk nou batay. Nou pa kab kite nèg yo ap kraze yon peyi konsa. Nou pa kapab fè bak devan yon vagabon k ap vòlè tout sa yon peyi genyen. Yo touye prezidan Jovenel Moïse tankou yon chen. Nou kwaze bra n ap gade. 3 nan prezidan n yo ke blan ameriken oblije n pran kòm prezidan, nou kenbe yo kòm dwèt long nan vòlò. Gen yon lòt ki gen yon manda dèyè l depi 2014 e se li k prezidan jodi a, se yon gwo vòlò. Nou antrave. Nou antrave. Peyi a antrave. Tout enstitisyon n yo sou kontwòl anbasad amerikèn. Se blan an k ap deside pou peyi a. Gade eta nou. On Ayisyen sou 2 pa ka manje. Konbyen nan nou la a jodi a ki pa ka bay pitit nou manje? Konbyen nan nou la a, nou voye pitit nou yo lekòl, nou pa menm ka achte liv pou yo? Konbyen nan nou k ap pase mizè paske yon ekip vòlè nan Pòtoprens pran peyi an otaj? Jodi a m vin di moun Jeremi, m vin di nou pou nou ede m di tout rès peyi a sa, se pou n batay. Lè batay la rive, se pa paske nou renmen batay non, nou pa renmen vyolans, men vyolans ap fèt sou pitit nou, sou pitit pitit nou, sou peyi nou. Nou pa ka kwaze bra n pou sa ap fèt. Gad jan sa ap fè n nan Sendomeng. Gad imilyasyon nan Chili, nan Brezil, nan Meksik, nan Etazini, toupatou se imilyasyon. Jodi a, fòk yn jenn gason sa k bay lavi l pou nou an, Jean Jacques Dessalines, anprè nou an, kisa l ta di si l ta wè nan ki eta n tonbe? Sa l ta di pou l wè jan n vin kapon, jan n vin lach? Jodi a, pi gwo ènmi chanjman peyi a, pi gwo ènmi chanjman Ayiti, se pa vòlè k nan palè nasyonal yo non, paske sa pèp la te ka pran yo, pèp la pa vle wè yo. Se pa anbasad amerikèn non, la nou pa pè yo, yo pa anyen ankò, lemonn chanje. Pi gwo pwoblèm nou se polis nasyonal nou an. Pi gwo pwoblèm nou se pwòp pitit nou k ap tire sou nou. Se pwòp pitit nou k ap pran gaz toupatou ki refize n manifeste. Polis nasyonal nou an, se pitit nou ye. Nou renmen w. Sispann! Sispann kraze pèp ou. Sispann kraze pitit ou. Al lakay ou, gad madanm ou, gad pitit ou. Gad nan ki eta w ap viv. Ke yo ba w 5000 dola w soti pou vin touye n. Donk jodi a m vin di gason, fanm vanyan ki la a, ann touse ponyèt nou. Yo vle batay, ann batay. Paske fòk nou chanje peyi a. Sa pa gen pwoblèm, yon nèg gen dwa mouri, m la, yo ka fout mwen bal wi. Anvan m pral la yo ka touye m. Men nou menm ki dèyè fò n batay pou n kraze bagay sa a. Nou pa ka kite peyi a ap tonbe konsa. Kòman n ap fè nou menm ki la a pou nou wè pitit nou, pou nou wè pitit pitit nou pa ka al lekòl, pa ka manje? Nou menm la gason, konbyen nan nou ki gen mennaj nou oubyen madanm nou ki oblije ap fè pwostitisyon pou pran manje? Paske nou pa kab ba l manje, paske leta pa ede n pou n ba l manje, paske yo pa respekte n kòm moun. Moun pa gen dwa viv nan kondisyon sa, pou leve pou pa konn sa piti w ap manje, pou leve pou pa ka voye piti w lekòl pou l manje yon manje, pou pa ka manje ou menm, pou pa ka dòmi. Tandiske peyi a gen kòb, peyi a gen mwayen. Se paske tout gang, depi yo pran pouvwa a nan peyi a, yo jwenn vagabon k pou batay pou yo. Jodi a nou menm pèp ayisyen, ann pase sou zantray yo tou non. Se oubyen nan batay sa a, m te di nou sou pyè sou plas Jeremi, nan batay sa a kont delenkan nan peyi a, se oubyen yo pase sou zantray nou, oubyen nou pase sou zantray yo tou. Lè a rive pou nou montre yo nou ka pase sou zantray yo tou. Fòk nou fè l, fòk nou òganize n. Si se sèl zam pou nou jwenn, fòk nou jwenn zam. Fòk nou jwenn zam. Donk jodi a mwen menm mwen vin di pèp mwen, mwen vin di pèp mwen an, mwen menm nou tout konnen se yon revolisyon pasifik, se sa m mande, se lapè. Men pafwa lè w se yon gason, pafwa nèg yo mete w nan yon kote ke w oblije batay. E jodi a fòk nou batay. Fòk nou batay. E si se zam pou nou jwenn, ann chache zam. Ann jwenn zam. Ok. N ap tounen kote nou te ye a. Chèf nou avè nou. N ap vanse. DJ w ap fè bak. DJ w ap fè bak.